Èske w ta renmen konnen kòman pou anpeche moun klone oubyen pirate WhatsApp ou? Gade videyo a jiska lafen, nou pral montre w kòman pou fè sa de A jiska Z. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Bonjou, bonswa tout moun. Se toujou avèk anpil plèzi pou ke n kap pote videyo ki trè enteresan pou ou sou chanèl la. Nan videyo jodi an, nou pral montre w kòman w kapab anpeche yon moun klone oubyen pirate WhatsApp ou. Lè yon moun pirate WhatsApp ou, moun nan gen kontwòl WhatsApp ou de A jiska Z, moun nan kapab fè sa l vle avèk WhatsApp ou. Ebyen jodi a, trè fasil, nou pral montre w kòman ou kapab anpeche moun fè sa. Ou menm ki poko abòne sou chanèl la, nou envite w a fè sa koulye a. E pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou ke w kapab toujou jwenn nouvèl videyo ke n ap mete sou chanèl la. E ou menm ki te deja abòne, verifye pou wè si toutfwa ou te aktive ti klòch notifikasyon an. Si w pa t aktive l, pwofite aktive l koulye a pou ke ou pa rate nouvèl videyo n ap mete sou chanèl la. Pou nou anpeche yon moun klone oubyen pirate WhatsApp nou, nou monte sou WhatsApp. Apre sa, nou prale nan meni anlè a, kote akote ba de rechèch lan, nou wè 3 ti pwen, n ap klike sou li. Apre sa, nou klike sou paramèt, nou pral klike sou kont, e nou pral klike kote k di verifikasyon an 2 etap. Nou klike sou li la. La yo di aktive. Mwen pral aktive l la. Mwen klike sou aktive. La yo mande nou ka mete yon nimewo ki gen 6 chif. Mwen, m ka mete yon nimewo, nou ka chwazi pa nou pou nou mete. Mete 1, 2, 3, 4, 5, 6. La yo di m kontinye, m ap mete menm nimewo m te mete a. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Byen, la yo mande m yon email. Email la, si nou vle nou ka kite l konsa. Email la, poukisa yo mande nou? Si toutfwa nou ta bliye nimewo ke nou mete a avèk email la, sa pèmèt aske nou mete yon lòt nimewo pou nou kab rantre sou WhatsApp la. Epi tou, lòske nou fin aktive sa a, si nou retire sim nan, nou pral mete l sou yon lòt telefòn pou nou aktive WhatsApp la, y ap toujou mande nou, ebyen, kòd sa ke nou te rantre a. Mwen, m ap kite email la, m pa mete l. M ka pase sou li, m kite l. Apre sa, m ap klike nan OK. M ap fè yon ti tann. La, li deja tèmine. M ap klike sou tèmine. La, li deja tèmine. La, WhatsApp mwen pwoteje. Whatever moun nan, li pa kapab pirate oubyen klone WhatsApp mwen. Men lè m pral rantre sou WhatsApp la, la n ap wè, yo pral mande m, ebyen, kòd ke m te mete a. Bon, la yo pa mande, dèfwa yo konn mande l, men nan sa la, yo pa mande l. Se videyo sa ke nou te pote pou ou. Si toutfwa ou renmen travay k ap fèt la, pataje videyo a, kòmante l e kite yon like pou nou. N ap rankontre nan yon pwochen videyo. Tchaw, tchaw.